Well, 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 well. E kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye la? Donk, nou wè kiyès li ye, se Mass of Ritz. E nòmalman, donk, m swete tout moun anfòm, paske se sa n ap chèche, anfòm nan. E nou bezwen tout moun an sante, malgre Covid 19 lan, nòmalman anraje deyò a. Donk, madam sa, fò n chèche pou nou ret lwen madam sa. E pou nou ret lwen l, fò n aplike tout prensip yo, nòmalman, mete yo an aplikasyon. Nou konnen yo deja, nòmalman. Donk, jodi a, nou vle fon ti pale n de bal online ke Zafèm pwograme la, pou demen vandredi an, nòmalman. Donk, nou konnen, Zafèm se yon djaz, nou toujou wè 2 pèsonaj afiche nan djaz lan. M vle pale n de Dener Ceïde epi Reginald Cangé nòmalman. Donk, jodi a nou wè ke sitou su rezo sosyo yo, nou wè djaz sa a gen plis atant ke tout lòt djaz yo ki jwe deja online. Sa a pa gen manti nan sa, Zafèm gen plis atant jodi a la ke tout lòt djaz ki jwe deja online yo nòmalman. M pral ban nou kèk rezon ki fè ke mwen menm pèsonèlman, sa se pwendvi pa Master Fritz, ki fè ke Zafèm gen plis atant ke tout lòt djaz yo nòmalman. Anpil moun ap al swiv Reginald Cangé ki fon pakèt tan absan nan HMI la nòmalman. Jodi a misye prezan. Kòman misye pral prezante l sou sèn nan? Anpil moun ta renmen wè sa. E kijan Reginald Cangé, medam mesye, a pral prezante l sur scène vandredi 3 jiyè sa a ke avèk le groupe Zafèm, medam mesye. Gon lòt bagay ankò. E avèk ki mizisyen ke Zafèm a pral moute stage lan? Mizisyen sa yo, èske se de mizisyen k ap envite pou la soirée de 3 juillet? Èske se de mizisyen k ap envite pou jwe avèk mesye yo? Ou di mwens se de mizisyen k ap fè pati le groupe Zafèm? Jiska prezan se pwen dentèwogasyon. Lòt bagay ankò, èske nèg yo gen de jèn mizisyen ansanm avè yo? Lè m di jèn mizisyen avè yo, èske yo gen de mizisyen ki pa twò koni nan HMI la nòmalman? Antouka, li rete a de bagay ke nou poko konnen, n ap tann le 3 jiyè. Vandredi k ap 3 jiyè a la, se demen vandredi ak la, donk li rive. N ap tann kisa ke Zafèm ap ofri. Anplis, se la grande première Zafèm. E gwo koze. Se grande première Zafèm e ap pral fè online. Se dezyèm djaz ki pral fè grande première li online. Nou konnen ekip ki te gentan fè grande première l, e rien à reprocher avec le groupe Ekip, medam mesye, e pou grande première sa nèg yo te fè online lan. Kounye a n ap atann avèk le groupe Zafèm k ap pral fè grande première li online nòmalman. M panse ke jodi a la, e tèt entènèt la cho la, anpil atant pou le groupe Zafèm. E kisa Zafèm ap pote? N ap rete swiv. Vandredi, vandredi swa, Zafèm, grande première, medam mesye. Sa va lou.